Mesye dam lasosyete, kòman nou ye? Mwen pral eksplike nou ti istwa sa a. Se yon istwa ki vrèman tris. E se yon istwa ki gen yon gwo bout tonton leson ladan. Ou menm k ap gad ti istwa sa a, yon sèl fason ou ka ankouraje nou, se kite yon kòmantè pou nou, yon like, yon grenn abòne, epi pataje videyo a. Silvouplè ou p ap regrèt. Jèn gason sa a nan lari a l ap mande. Li rele Waki. Li nan lari a depi granm maten. Men la l ap pale pou kont li l ap di depi granm maten li pa jwenn anyen. Se konsa l ap plenyen, l ap di Bondye, depi granm maten m pa manje, silvouplè voye yon moun sou wout mwen non. De ti mesye sa yo, se de frè, pi gran rele Bòs 100 Fren, pi piti a rele Baby G. Yo nan wout la y ap mache. Pi gran an gen yon sachè dlo nan men l, l ap bwè. Epi, Waki wè de ti mesye yo, epi l rele yo. Epi l di ti mesye vin pale non. Ti mesye yo di sa pou fè m? Ou tou sal, sa pou fè m? Epi Waki kòmanse ap esplike nèg yo ke depi granm maten li pa manje epi yo fè l kado yon dola. Ti mesye yo di, kote n jwenn dola sa a? Ou te ba n kenbe dola pou ou? Ou chita la, gwo jèn gason tankou w, ou pa al travay, epi w ap vin mande n dola. Men dola. Epi yo pran dlo a, yo vide sou li. Y ap di l, men dola. Men la y ap ba l kout pye, y ap ri sou li, y ap imilye l, y ap kritike l. Epi men la frè a voye sachè dlo a. Waki santi l wont, li santi l dezole pou fason ti mesye yo imilye l. Epi, men la de frè yo, gran frè a tonbe, li pran yon maladi. Men la, ti frè a ap fè yon fason pou l wè si l ka jwenn yon solisyon. Nan menm moman an, Waki tande sa l voye je l, li wè se patnè a ki atè a. Epi, li voye je l anwo. Li wè patnè sa a k ap mache vini ak yon bibon dlo nan men l. Piti a la toujou ap fè mannèv pou l wè si l ka jwenn yon solisyon. Epi se menm moman an Waki kouri l rale bibon dlo a. Menm kote a, ti patnè a pran wòch, li kouri dèyè Waki pou l ba Waki kout wòch la. Pou li menm, li panse se vòlè Waki vòlè bibon dlo a. Se la a li vin wè ke se pa vòlè Waki vòlè bibon dlo a. Se lavi yon moun Waki pran dlo a pou l sove. Waki bay jenòm nan yon solisyon ak maladi a. Menm kote a jenòm nan jwenn solisyon. Epi, la l gade Waki. Li fè vizyon, li wè kote li t ap voye dlo sou Waki pou yon grenn dola, l t ap imilye l, li t ap kritike l. Epi la a, li santi konsyans li ap repwoche l nan menm moman an. Waki, la a l santi l tris. Li santi l tris konsa l santi l gon kè kontan. Men la a, Waki lonje bouchon an ba ti patnè dlo a, epi Waki di, mèsi wi patnè, si se pa t ou menm, m pa t ap jwenn posiblite pou m sove lavi misye. Bòs 100 Fren di, Waki, tann pale w, men pran sa baz, w achte yon bagay w manje. Waki pran kòb la, li fèmen l nan men l, epi l vire l ale. La a Bòs 100 Fren santi l tris, li santi l dezole, li santi l wont. Ou menm k ap gad videyo sa a, pran l kòm yon egzanp. Ann sispann imilye moun k ap mande yo. Mesaj a la nasyon.